Salut, Pasteur Marie, kòman w ye? Salut, Pasteur. Ça va, ça va. Oh, ça va bien, Pasteur. Ma chère, nou la anfòm, ma sœur. Kòman w ye? Kòman aktivite yo ye pou ou menm? Tout byen, wi, Pasteur. Ou konnen, ma sœur Daniela, ou konnen m te pwomèt ou ke m ap vin fè leson ansanm avèk ou. Ou konnen fòk m te pase vin fè ti etid biblik la ansanm avèk ou. Kòman sante a ye? Oh, nou pa pi mal non, Pasteur. Ok, m kontan sa. Avèk Jezi, tout va bien. Ay, m te gentan prepare kèk kesyon. Apre sa, di m non, kòman fanmi an ye? Fanmi an pa pi mal non, Pas. Ok, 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 ok. Ay! Ou ka etèn zye w yon ti moman, apre nou ka fè yon kout priyè pou nou kòmanse, paske ou konnen tout bagay sipoze kòmanse pa lapriyè, dakò? Ok, Pas. Ok, fèmen zye w. Amèn, amèn. Wi, e ma sè Dani, kòman sante a ye menm? Kòman w ap bouje? Kòman w ap viv? Kòman w ye nan mond lan? Ou konnen pas, mond lan pa fasil. N ap viv. N ap viv, n ap viv. Se trè byen, se trè byen. Ouf! E ma sè Dani, daprè Labib, Bondye di nan pawòl li, an nou priye, an nou mete plis kwayans nan li menm, konsa li menm la va chanje nou de moun nou ye a. Ou konnen nan sitiyasyon ke w ye a, Dani, w ap viv pou kont ou nan yon mezon kote w pou kont ou, ou pa gen yon fanmi, Bondye nan moman an li bezwen fè konpanyèl ou. Bondye vle pwoteje w, li vle sèvi w yon bon zanmi nan moman. Paske nan mond lan tout sa ki gen se trayizon. Tout sa ki gen nan moman se pwoblèm. N ap viv nan yon mond peril. E men Bondye se sèl solisyon nou nan moman. Ou sipoze aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou la madam Dani. Dakò? Ou sipoze aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Nou konprann? Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Levanjil m ap ba ou. Poukisa ou pale twòp, pa. Ah, m konprann. Sa se Satan k ap domine, dakò? Sa se Satan k ap, e mwen m di chase w dyab la paske kote sèvitè Bondye ye, kote sèvitè Bondye ye, Satan pa ka demere la. Wi. Daprè Labib, nou konnen gen anpil tantasyon. Gen anpil tantasyon. E lè w se sèvitè Bondye, lè w se sèvant de Dye, lè w wè jan de tantasyon sa yo vini, ou menm ou gon jan, ou gon jan pou ou menm pou konsevwa lavi. Paske Satan li menm, menm Jezi. Bon, pou le moman kounya, Bondye poko banm fi. Men m panse ke n ap priye paske ou konnen nou deja yon sèvitè de Dye, nou se limyè, nou pa ka pran kenpòt moun. Dakò? Men le moman ke Bondye mete men sou moun pou l voye pou nou an, nou espere ke Bondye ap fon wout pou nou. L ap voye fanm pa nou an. Men pou le moman kounya, nou santi nou konfòtab. Mezanmi, ma sè Dani, atansyon, banm di, pa kite, pa kite, pa kite Satan, pa kite Satan ap kòmsi. Bezwen Jezi! M konprann. Ma sè Dani, tande m, tande m, tande m byen. Bondye, misyon, se pa misyon sa Bondye te ban mwen, dakò? Se pa Bondye, e pa misyon sa, ou konprann, Bondye te ban mwen. Desalin pa t vin mouri pou sa, ou konprann? Desalin pa t vin mouri pou sa, sè Dani. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mwen menm Bib la ou fè m te gentan mete l tèt anba. Ma sè Dani, ban m fè yon priyè pou ou. Gen dwa se Satan, gen dwa se Satan, ma sè Dani. Oh! Pas? Apa bò te gentan kanpe, pas? Amen. Ou pran ma, oh. Ou pran pastè pou yon makak, m pa imen mwen menm.